Samdi k ap 22, Dina ap fè aparisyon nan peyi a. Dina al anbasad, gen viza nòmalman kòm moun k ap vin travay nòmalman. E gras a Biggie Records. Biggie Records. Yeah. Nou gen avèk nou pwomotè, manedjè e Biggie ki avèk nou. Biggie, bonswa. Bonswa Benjerry, m ap salye w, m ap salye tout moun nèt, m ap salye tout entènot yo ki branche. Ou konn sa l ye deja menm, m salye kameramann nou Junior, afè pa m. Benjerry, ou anfòm? Anfòm, n ap kenbe Biggie, èske w anfòm? Ou pa wè sa? M kab di w anfòm Biggie, nou prale rapidman Biggie, n ap gade ou gen 2 atis, tout moun konnen l, ou gen Wid w ap manage, ou gen Dena Baby. N ap tounen sou Wid aprè, men m pa konprann anyen, m wè Dena Baby anvayi HMI la, sa k ap pase? Ba nou eksplikasyon. Monchè, sa l ye, se yon bagay ki senp, li pa maji, se travay. E nou menm kòm pwomotè k ap travay nan biznis la pandan yon pakèt tan, nou kwè nan jèn, nou kwè nan talan, moun ki kapab pote mizik ayisyèn nan byen lwen, ou konprann sa m di w la? M sonje ke an 2022, yon 17 avril ke m te, pandan m Sendomeng, ke m t ap fè, m te wè jèn talan sa, l te konn travay avèk Franco, m di kèt, ti dam sa gen Franco Love? Franco Love. Epi efektivman vre ke m antre Sendomeng epi m siyen, m di konsa ke m pral travay avè w. E si w pran 2022 a 2025 kounye a ou ka fè diferans lan. E jèn atis sa ki se Dina Baby, m panse ke pa yon jou m pa janm regrèt, men nan biznis la, lè n te kòmanse te gen kachi, gen jan pou ale. Men li menm pèsonèlman li te di m konsa ke li te gen pasyans tou. Efektivman vre, manmzèl travay. E premye mizik li, li gen 2 mizik avèk Wid sou albòm li an, te gen Lanmou pa sifi, li gen Pa gen lòt. Epi briskeman, manmzèl gon mizik li fè avèk T-Perfect la ki pa ankò. Se youn nan mizik aktyèlman la 2 mwa ki gen 9 milyon views. Wi, l ap bat moun anpil. Men, rapidman, kijan koneksyon an te fèt? Kòman w te meet avèk, kijan w fè te gen kontak avèk Dena Baby? Dina Baby se te Franco k refere m li. Franco Love? Franco Love. Franco Love di, ah, Franco e moun pa nou. E nou se yon moun nou te konn sipòte. Franco di, ah, nou gon jèn talan la, lè m ap tande manmzèl, epi m di kèt, poukwa pa? Epi m antre Sendomeng, n al pale, epi nou fè pale, nou pale, nou pale, nou antann nou, nou fè kontra, tout bagay, epi li di l ta renmen vin nan Biggie Record bagay sa yo, epi osi senp, li antre, nou travay, epi li te, ou konnen, lò gen plizyè atis w ap travay, te gen Djedo tou, ou konnen ke tout bagay yo fò, ou pa ka fè tout alafwa. Fòk ou gon yon momentum bagay sa yo. Nan lè m te vin gen nan e lè sa m ap travay sou albòm Wid la pou albòm Wid te sòti epi efektivman vre Wid vin sòti epi pandan Wid sòti nou vin fokis sou li tou. E Wid kite nou fokis sou li epi efektivman nou fokis sou li epi e mizik se yon mizik ke nou ta mizik sa t sòti a ankò se yon mizik kòmsi nou te gen chwazi plizyè moun ki te pou sou li kòmsi ke li fè la Wid men li te gentan gen li gentan gen kapasite a deja. Men nou te vle mete l deyò avèk yon lòt moun ankò. Pou yo ka wè l, pou yo wè ki sa l gen. Efektivman, lè m rele D-Perfect, D-Perfect di, oh Biggie, m abò wi la. Ok. M te renmen sa. M apresye sa. Men, ou di ke premye mizik li se avèk Wid, nou te sonje sa. Li fèk sòti yon mizik la, D-Perfect, mizik a siksè. De mizik avèk Wid. De mizik avèk Wid, youn a D-Perfect, mizik a siksè k ap mache seryezman. Men kilè n ap gen yon pwojè kote n ap jwenn Dena Baby pou kont li? Le 19, Dina ap sòti yon intro. Yon intro. Epi le 5 mas, Dina ap sòti yon pwojè pou kont li. 19, le 6 mas, Dina ap sòti yon pwojè pou kont li. E ki gentan videyo klipe. Nòmalman, e bagay tout moun ap apresye. Se sa. Tout moun ap dakò. Pou kont li. Pou kont li. Yeah. Alò l ap pou kont li, men an palan de pwojè yo, men kilè Dina Baby ap vin nan peyi a? Èske Dina gen bagay ki an kou pou l vini? Paske piblik ki Etazini an poko wè Dina. Yo wè Dina Ayiti, yo wè videyo yo, m kwè li Sendomeng. Men kilè l ap vin bò isi a? Dina ap antre demen samdi a la k ap 22. Demen samdi a? Demen samdi a, wi, Dina ap antre. Bon, nou deja di nou dimanch la, jodi a nou gentan di. Wi, gentan di dimanch. Samdi k ap 22, Dina ap fè aparisyon nan peyi a. Dina al anbasad, gen viza nòmalman kòm moun k ap vin travay nòmalman. E gras a Biggy Records. Biggy Records. Yeah. Gras a Biggy Records. E Dina ap antre nan peyi a nòmalman dimanch 22. E sa fè nou gon ti bagay n ap fè la, n ap envite laprès pou vin patisipe, vin bay sipò yo avèk jèn atis sa, medya. Dòzedeja ou konnen Junior deja envite, Ben Jerry envite. M panse ke pou nou vini, pou nou vin fè la, vin fè konesans avèk Dina, yon jèn atis ki vrèman fouge, ki gen anpil potansyèl. Samdi sa, manmzèl ap antre nan peyi a. Se sa. Alò, ou deja gen, piske Dina ap antre samdi, ou deja gen tout yon plan pou Dina. Ki, èske gen yon toune, ki bò Dina ap jwe? Ba nou plis presizyon. Non, Dina, pratikman, Dina ap antre de 22 a 8 mas pou yon toune medyatik. Pou li vin fè konesans avèk laprès Florid la. E lè l fini, Dina gen pou l ale, epi l ap tounen ankò. Dina nan Konpa Festival, Dina gen pou l jwe nan Kick-Off avèk Klass epi Vayb nan Tatiana. Dina tout kote wi. Wi, epi Dina ap nan after party, Rutshelle. Se Dina li ye wi. Dina. Dina, Dina gen anpil pwogramasyon ki gentan la. Aprè sa, nou gen pou, Dina gen pou l desann wikenn 29 la, l ap jwe pou Hit Magazine Okap. Retounen Dina tounen, l ap pran, nan pral Paris avèk Rido tounen, Marseille, Lyon epi Paris. M pral poze yon kesyon pou m fini a Dina, pou n fè tranzisyon sou Wid. M ap, kesyon m ap poze w la, ou gen dwa pou w pa reponn li. Paske li pèsonèl. Gen rimè k ap kouri nan lari an, Dina gen lyen de parante ou ankò Dina se kouzin Bedjine. Kijan w ka eksplike sa? Wi, se fanmi yo ye. Se daprè sa l eksplike m, se fanmi yo ye. Yo fanmi vrèman? Ya, fanmi yo ye. Men Dina pa janm konfime ke se fanmi Bedjine, ou panse gen pwoblèm pou sa? Anba tab li konfime m sa. Anba tab. Ya. Alò kounye a nan lè tab, piske ou nan mikwo nou, an eksklizivite Dina se kouzin Bedjine. Klè. Kouzin yo ye. Yo se bon kouzin. Bon kouzin. Bon kouzin yo ye. Ok. N ap fè tranzisyon rapidman sou, ou te mansyone Djedou. Nou pa gen nouvèl Djedou. Èske ou toujou avèk Djedou? Djedou la, misye ap travay, misye ap jere tèt li epi pou li kapab tounen sou sèn. Ou wè m nou la? Nou ki ba l ti tan pou misye kapab rekipere l, pou l kapab vin sou sèn. Misye nan peyi, li nan peyi a oubyen Ayiti? Li la, li nan peyi a la. Li la. Li nan peyi a. Li peyi a la. Misye ap travay pou l ka tounen sou sèn. Ou konprann? Aprè sa, tout bagay anfòm pou misye. Ok. Des nouvelles de Wid, sa Wid ap regle? Paske ou konnen ou gen Wid, ou gen Djedo, ou gen Djena, sa Wid ap regle? Wid nan studio ap travay. Semèn premye, bon, nou ka di, Wid nan studio ap travay, nou pral mete yon mizik deyò. Bon, pratikman Wid gon EP li pral met deyò. Ki 4 mizik. 4 mizik. Ap met deyò. Nou pa pral mete yon album deyò, n ap met 4 mizik deyò paske pou yo ka, pou fanatik yo ka konsome. E m panse disi, nou ka di premye mas a mitan 15, Wid, w ap wè Wid sou sèn nan, Wid ap sòti mizik. Paske Wid gon toune avèk Dina tou. Kòm yo gen mizik ansanm, yo gon toune Paris, ki se premye wikenn 4, 5 mas, 6, 7 mas, Paris. Pou y al fè yon toune Marseille, Lyon, epi Paris. Pou nou kite w ale Biggy, ou gen 3 atis so far, kijan, èske ou satisfè de envestisman sa w te fè, èske ou satisfè de atis sa w ap manage, kijan sa ye? Èske pa gen anyen ki fè w ta vle fè back, èske ou satisfè an un mot? Mwen satisfè paske mwen renmen moun, mwen renmen jèn, paske gen anpil moun k ap fonksyone la, ki nan biznis la pa bay jèn yo chans yo. Paske, ban m di w yon bagay, se ale nou prale. Men fò nou fè kontinite a. Kontinite a, kisa l ye? Se lè w pran yon jèn ou ankadre l, ou ba l sipò. M pa kwè sa m ap fè a gen yon lòt moun ki fè l tou. M pa di lòt, pa lòt moun ki fè l non, petèt gen moun ki ka fè l nan background, men mwen menm m fè l lizib. Ou wè li, e m desann Ayiti, m desann Sendomeng, So far m gen 3, m gen lòt moun ankò but men sepandan m fokis, m pa vle mwen menm sèlman m pa ka fè tout bagay yo pou kont mwen. Men so far m gen 3 moun ke mwen konnen ke mwen bay tout sipò mwen, m bay tout mwen menm mwen e 2 moun sa yo m sanse antre Ozetazini nòmalman. Se mwen menm ki fè, ki mwen menm ki mete yo, ki mennen yo isi kare. Nòmalman. An palan de Etazini, kijan w konprann klima sosyo politik nan peyi a konteni de atis yo? E gen anpil moun k ap pale, yo di ke le fè ke gouvènman sa a, pwoblèm imigrasyon, tou sa, ki enpak ou wè l ka genyen sou HMI la? Li fè gwo enpak. Li fè gwo enpak. Imajine w ap wè yè swa 14 fevriye gen anpil pwogram ki fèt. Lè w pran West Palm Beach, Broward, Miami, Orlando, Orlando, pwogram yo pa, yo pa 14 fevriye lè moun tout sòti. Wi, tout moun sòti. Yo pa, yo pa atire la grande foule, ou konprann sa m di w la? Sa m di w la, paske rezon an, sèl pwogram m konnen ki pa t mal yè swa, yo fè m konnen se te kreyòl la avèk Bedjine nan, ki pa t mal. Apre tout lòt pwogram. Se te nan Warehouse. Lamò de Roland, ou konprann sa m di w la? E lè m gade yon pwomotè ki envesti kòb. Wi, li di, ou èske ou konnen w fè bal tou? Byen, mwen menm, yo fè m mal, yo fè m mal. Tankou yè swa, yè swa, m ap gade nan Twikin nan m pase, nan parking lot la, pa gen anpil machin. Zenglen t ap jwe, ou konprann sa m di w la? M panse ke sa yo afekte ni pwomotè yo, ni biznis la tou. E mwen m te gentan prevwa sa. Paske otomatikman ke gen moun ki t ap wè sa, petèt misye se sa l te, se sa misye te poste kòmsi ke pou l te vann kanpay li, kanpay li, pou fè konnen ke men sa l pral fè, men sa l pral fè. Se pa paske jounen jodi a ke mwen gen papye, ke w gen papye, ke m pa wè w ri de lòt moun. Se kominote a. Se kominote a, paske mwen menm, mwen viv de kominote sa. Lè sa yo fèt, mwen menm sibi de yo. Paske lè moun pa sòti, imajine w, meyè bal ki fèt la pou wikenn nan la, se Zafèm nan. Wi, Zafèm nan. Gen lòt bal la, se neye y ap neye la. Yo di m gen moun k ap neye la anba la. Ki bò, ki bò? Ki bò y ap neye a? Anba, down, anba ki bò? Down, down. Ki bò, Biggy? Down, down. Bò klè, Biggy, ki bò y ap neye a? Down, down. Ki djaz? Ki djaz? M pa konnen. Se te. M panse la. Wi, la bon, la bon, la bon. M pa di l full, m pa ka di l full, pase. Men kanmenm, li gon on nonb de pèsòn. On nonb de pèsòn ki bay. Vwala, vwala. Pase m anndan la, m te gon sout sou mwen, m retire l sou mwen. Retire l, kote w mete sout ou. Wi, egzakteman. Pou montre w ke kòman ke bagay la pa bon la, men ou konprann sa m di w la? Yo, hey, m panse ke biznis la nou tout afekte, nou menm animatè radyo. Konsèy mwen menm sa m wè, jounen jodi a m panse ke gon pil jèn, medya sipoze ankadre yo. Wi, la promotion est payante. Oui, elle est payante. Tande byen, la promotion est payante. Pa bliye mwen menm, jounen jodi a, moun ki fè Biggy se radyo. Wi. Pase se radyo m konn fè, pase Dodo konnen m byen. Wi, Dodo di m li kòmanse avè w nan radyo. Dodo di m epòk ou te konn gen anpil kasèt. Anpil, anpil, anpil. M se nèg, m te konn gen valiz CD. Wi, Dodo di m sa. Pa gen mizik ke yon nèg, jiskaprezan yon nèg te bezwen ke w pa jwenn. Ou pa jwenn nan men Biggy. Ou mèt tande Romeo ap pale, nenpòt mizik ke w bezwen an, w ap jwenn mwen. M sonje gen yon radyo te fè apèl avè m, te gen Nouvo Mond, radyo a vin kraze. Epi, yo fè apèl avè m nan radyo Phoenix FM. Lè m parèt, m gen yon mizik ba, te gen nèg sa yo, ou konnen m la kèk jou. Pa m vin isi jèn, trè jèn, trè, trè jèn. M te gen yon mizik Gracia te chante nan epòk Miami Live ki te rele 4 sezon, bèl sezon. 4 sezon. Lè m ap jwe mizik sa, Dodo kouri sot nan radyo a pou l vini. Wi, wi. Pou l di kèt, Biggy kote w pa mizik sa? Men m se nèg, m pasyone de mizik. Lè m fè kòmanse ap pale Dodo, li toujou mansyone non, li di w li te kòmanse avè w nan radyo. Li di ke ou te yon referans. Yon referans mwen te ye. Men li di m ou gen anpil kasèt. Anpil kasèt, anpil CD. Rezon m te renmen mizik, m di w la, pa gen mizik k ap sòti m pa gen. Ke ansyen, ke nouvo. Ou konprann sa m di w la? Men jounen jodi a, m panse ke biznis la vin gen patipri pou vi ke m atache avèk yon djaz, m ap kraze atis sa, m ap kraze sa. Non, kraze a pa bon. Li pa bon. M panse ke si se n ap travay, ou gen dwa gen yon pwoblèm avè m, wi. Wi. Men biznis ou se yon lòt bagay. Men biznis la, fòk ou kapab bay jèn yo chans yo. Dèfwa, e pa paske ou gen pwoblèm avè m, jèn atis la pa gen pwoblèm avè w, pou w ap kraze m. Wi. M konprann, m konprann. Pito, si w ap kraze m, pito kraze m. Men pa kraze atis k avè w la. Se sa. Si w ap pyetine m, w ap pase machin sou mwen, pase machin nan sou mwen. Wi, paske se ou ki gen pwoblèm avè w. E wi, avè m ou gen pwoblèm. Men atis la pa fè w anyen. Kite atis la, li gen fanmi, e sa l viv. Paske m ap ba w tou la, Otrefwa m parèt kay Wid la a inè di maten. Je misye pich pich nan studio ap travay. Ap travay. Lè w parèt, w ap pyetine èv nèg la pou w ap di, pou w ap bagay. Fè mizik se pa yon bagay ki fasil non. Non, non. Se pa yon bagay ki fasil. Ditou pa. Pa menm fè mizik paske mwen menm konn al nan repetisyon djaz. M ap gade, malgre mizik la sòti deja, mesye yo ap repete, y ap mete de dènyè touch pou y al jwe bal, m wè jan l difisil, alevwa pou fè mizik. Enben Biggy, se yon lòt okazyon pou n ta genyen pou n fè yon bon ti pale, pou n fè pale plis davantaj. Alò, e nou swete w bòn chans. Dena ap vini, men m p ap ba w manti, Dena move anpil. Wi, mèsi. Dena move anpil. Dena move anpil. Nou te wè li, nou te wè l. Kounye a la, gen moun k ap fè, k ap bay ide, k ap bay konsèy. Men lè l pa t ko sou map la, pa gen moun ki bay konsèy. Wi, en si peu de temps, Dena entegre l nan biznis lan, mwen menm m pa p ba w manti. Mwen wè mizik li fè a Wid lan, dènye mizik li fè avèk Eddy Perfect la, l ap pase, monchè kouraj, kenbe la. Mèsi. Nou kontan n te genyen w sou plato a. Monchè m apresye w, m apresye tout moun ki bay sipò a Dina e Wid tou. E jiska prezan nou pa janm dekouraje, nou kontinye ap travay, nou kontinye ap travay. Men m panse ke e lè Bondye retire souf la nan nou, nou ap fin travay. Men n ap kontinye, nou renmen sa n ap fè a. Men ke nou bay, e pa kòb la non, nou bay nanm nou. Imajine w ap gade, dènyèman, m chita nan yon avyon m pral, m ap vwayaje, la nan èpòt Miami man, y ap fè mentnens nan avyon an, pandan dezè, twazè tan. M gen yon vòl a uitè diswa, pou m desann Sendomeng pou m al choute yon videyo. Yo! It's time consuming. Yo man, m gen pitit mwen, m gen fanmi. Gen fwaye pa w. M di kèt, pou avyon m chita ladann pandan dezèdtan, avyon fin, pòt avyon fèmen. Aprè inèdtan m di yo t ap fè mentnens. Aprè dezèdtan avyon an ale. Waw. M di bon, Letènèl m sou kont ou. Se avyon l ye. E si toujou nan moman la, avyon ap fè anpil. Anpil bagay. Domaj. Anpil tò. M panse se pa imens afè. Mwen menm pèsonèlman, sa m ap fè a m renmen l. M panse ke fòk nou bay sipò yo avèk atis yo, jèn atis yo, m panse ke sa ki enpòtan. Se sa. Mèsi Ben Jerry. Pa gen pwoblèm Biggy, n ap pale. Alò Junior se te sou plato HMI 509 Tribinal Konpa, nou te gen Biggy ki t ap reponn kesyon nou. M espere yon lòt fwa n a gen Biggy pou plis pawòl, byen ke entèvyou a te enpe long. A la pwochèn!